kapab ede peyi a avanse. E pou sa rive fèt, fòk genyen bon konprann nan mitan nou. Pou sa rive fèt, fòk chak grenn nan nou ki nan yon pòs de desizyon anndan peyi an gen konsyans. Konsyans se pi gwo bagay ki kapab pèmèt aske nou chita autour d'une même table, nou reyini, nou pale, nou diskite, epi nou tire meyè konklizyon yo pour l'avenir du pays. Kilè n ap kòmanse konprann ke se nou menm ki ap kapab travay ansanm pou rebati peyi a? Paske rekonstriksyon peyi sa a, si se pa nou menm ki deside mete tèt nou ansanm, pèsonn p ap vin fè l pou nou. Kilè n ap eseye konprann ke nou tout se Ayisyen? Mwen gen dwa gade w nan je, ou gen dwa gade m nan je, pou n diskite nan respè youn pou lòt. Kilè tou n ap eseye konprann se pa paske m pa pou Reginald, men si m ap pale de Reginald, m oblije ap bay manti sou li. Kilè n ap eseye konprann laverite se senbòl ki kapab pèmèt aske nou ede peyi sa a ale vè lavan tout bon vre. Minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an, enjenyè Joiséus Nader, pote plis presizyon sou sitiyasyon ki te rive nan lokal Cour Supérieure des Comptes ak Contentieux Administratif nan moman minis la te vin redepoze pwojè kouran elektrik oubyen kontra elektrisite nan Cour des comptes ki lye Leta ayisyen avèk General Electric lan. Enjenyè Joiséus Nader ki t ap reponn kesyon Radyo Tele Ginen fè konnen dosye sa a se yon paj toune pandan l ankouraje plis amoni nan Leta pou rive bay popilasyon an sèvis. Ann swiv li. EDH gon kontra ki li fè avèk General Electric. Kontra sa a, se kontra pou yo bay 55,5 megawat vin adisyone avèk nan pwodiksyon nou an. Kontra sa a te depoze nan Kou Sipèryè dè Kont, men sètèn rekòmandasyon ke Kou lan te egzije, te oblije pot retounen ni pou nou t al korije l. Men fè korije rekòmandasyon sa yo pa osi fasil, piske konpayi avèk ki n ap travay lan, li pa ann Ayiti, se yon konpayi entènasyonal, tankou moun konnen l, se General Electric, e n ap fè l nan yon peryòd trè difisil, se yon peryòd kovid 19. Nou te degaje nou kanbyenmèm e nou korije l. Men ou konnen ane fiskal lan fini depi 4 septanm, swit a yon dekrè. E kounye a pou depoze yon dosye nan Kou Siperyè dè Kont, ou dwe gen otorizasyon primati la, don premye minis lan. E nou te ekri primati pou l te otorize nou, e lèt sa a te fèt. E jou mèkredi pou nou te voye dosye a ale an, nou te rele nan primati, yo te di lèt la fèt lontan, nou mèt voye chèche l. Lè nou voye chèche l, e olye de otorizasyon, se yon lèt yo ekri, e primati la ekri a prezidan Boisguéné. E men malerezman gon erè ki glise nan lèt sa a. Olye yo make lèt lan 18 septanm, yo mete 13 fevriye, 18 fevriye. E li te ozanviwon de 2 zè lè m wè sa, se lè ekip ki ta pral depoze dosye a nan lakou lan e te rive. M te di te gen ankò konsèy dè minis. Mwen di e se mwen ki pou ale pou yo ka jwenn premye minis lan ki pou siyen lèt sa a, paske mesaje a pou kont li p ap ka atenn ni direktè kabinè premye minis lan, ni premye minis lan li menm. E m rele direktè kabinè a, m di m ap vini, li di m oke. M ale, e lè m rive, yo resevwa mwen e pwotokòl lan. Yo enfòme premye minis la, chèf kabinè l, yo voye chèche mwen, mwen jwenn lèt sa a, li te pral ozanviwon de 3 zè. 3 zè lan, mwen di, mwen menm ki gen JOFA, si m vle nèg yo gentan rive, paske si m pa depoze dosye sa a, risk pou dosye a tonbe an, li trè gran. M te oblije kouri nan wout lan e m ale nan Kou Siperyè dè Kont. Lè m rive, m wè sètèn jounalis, don Samuel Dalman ki ke m konnen trè byen, e m wè yo te deja la lontan ap tann. E mwen pran apèn 5 minit e baryè Kou Siperyè dè Kont lan ouvri e chofè a antre a machin nan. Mwen kanpe nan machin nan, yo sòti a dosye yo e m ap tann. Lè m wè mesaje a fè yon pakèt tan e m al mande l sa k pase, sa l genyen. Li di m non, se yon fotokopi l t ap fè e li depoze lèt premye minis lan deja. E mwen di l, enben, poukisa w pa depoze sa yo? Li di m, non, se pa menm kote. Mwen sòti, mwen kanpe devan pòt lan. Etan done dosye yo te anpil, e mwen te ale avèk sekretè mwen, epi yonn nan manm kabinè m, toulède se fi. E yo antre, yo pran dosye yo ansanm a mesaj yo, al kote yo resevwa kontra yo. E lè m rive, m kanpe devan pòt la, m ap tann yo pou m asire m ke tout kontra m yo rantre nan Kou Siperyè dè Kont, kantite m bay lan e kantite a ki rantre nan Kou Siperyè dè Kont. Si yo ta di m yon kontra pèdi, kontra a tou yonn nan dosye yo pèdi, kontra a tou tonbe. E kontra yo rantre, men pandan m kanpe deyò an, e sekirite e baryè lan fè m yon siy pou m antre. M di, a bon, m gen dwa antre? Li di wi. M di, ou si? Li di, minis, ou mèt rantre. Li di, sèlman ou menm. M di, a si m pa gen dwa antre, di m wi. Li di, minis, ou mèt rantre. Li menm avè m kondwi m vè kote yo depoze dosye an. Monchè, tout moun yo byen akeyi m, kontan, e moun sa yo, to ou ta, yo ka di l, listwa kanmenm, verite ou pa ka kache l. Moun yo kontan, chanje telefòn, di moun yo ou pa reponn telefòn, se te yon akèy chaleureux. E kòm mwen menm m te bezwen asire m ke dosye yo rive kote yo bezwen rive a, e sa m te bezwen wè, mwen pale a moun ki resevwa dosye a, se yon madam rilaks, fò m di l mèsi pou sa, pou jan n te akeyi nou. Mwen di mwen pa prete m pral nan konsèy lan, epi m pa fè, m ka fè 2 a 3 minit anndan, epi m tounen. Moman m ap tounen, m al nan machin nan, moun ki konnen Cour supérieure des comptes byen, e se fasad ki bay nan avni Christophe lan. Mwen wè prezidan Boisguéné sou eskalye an, nan pi wo nivo an. Epi m tande ap di, PM, PM, men Nader vini yon pakèt moun, patati patata, e kagoul, byen ame, vin pran dosye Petrocaribe. M te ka tonbe m mouri. Tèlman sezi, m di, oh! Prezidan, ou mèt di sa a? Ou, poukisa w fè sa a? M di, non, prezidan, ou pa ka fè l. Ou pa ka fè sa w fè a. E lè m wè l vle eksite, m di, ah, atansyon. M antre nan machin nan, m chita. Bon, chofè a derape. Pandan m pral monte machin nan, m tande yo di, fèmen baryè la. Yo fèmen baryè la, m chita jan w wè m chita, pa fè anyen. Se tou listwa. E m sòti, premye minis lan vin vini, premye minis lan antre nan, te frape pòt mwen an, m te di kèlswa moun nan m p ap ouvri l, menm si premye minis lan, mwen di sekirite a, di premye minis lan pase devan, premye minis lan pase devan vrèman, li di m, bro, kòman w ye? Di premye minis, anfòm, n ap goumen, anfòm. Epi li fè 90 a 120 segond, li pa di anyen, non pa yonn pa di anyen, epi li di, bon, oke, m pral fè ouvri baryè lan. Baryè lan ouvri, m ale, peryòd, peryòd. Anyen ankò Nader pa fè, anyen, anyen mwen pa fè, annik rantre, e sa, ou pa bezwen fò nan ankèt pou konn verite a. Men an nou kite sa dèyè do nou. Jodi a, an nou pa mete Cour supérieure des comptes a travo piblik dozado. Li p ap bon pou peyi a, li p ap bon pou moun ki bezwen travay yo. An nou bliye sa k pase a, okontrè, an nou fè sa k pase a fè ouvèti pou l wè nou, fè nou tout wè klè kòman pou nou travay ansanm pou nou ka delivre pèp sa a ki bezwen travay. Mesye sa yo ki gen zam nan men yo, si non pa gen travay, lapolis p ap ka bloke yo. E si pa gen kontra, p ap ka gen anplwa. E pou gen kontra, travo piblik a Cour supérieure des comptes devlope de bòn amoni pou nou kapab jere peyi sa a, popilasyon sa a ansanm. Voilà. C'était encore ministre Travaux Publics, Transport ak Kominikasyon, enjenyè Joiséus Nader, li menm ki, nan mesaj li an, preche linite nan mitan enstitisyon etatik yo, patikilyèman la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, avèk MTPTC. E nou kapab wè li tou. E se sa, defwa, e fòk travay yo fèt, e pou yo fèt, yo dwe fèt nan enterè popilasyon, nan enterè kominote an. E nou menm, zanmi oditè, nou pral genyen pou nou kapab fè lèzèlkat nou atravè entèvansyon minis TPTC an, men kòman nou menm tou nou kapab ankouraje tout estrikti Leta mete tèt yo ansanm tout bon vre, nan yon sèl enterè, nan enterè peyi a. 29 44 92 92, 29 45 92 92, 1 201 380 92 92 pou nou kapab fè lèzèlkat pa nou atravè dezyèm sòti emisyon 4 sou tab pou semèn nan. 4 sou tab jwèt pou ou. Tout moun gen dwa a lapawòl. 4 sou tab se yon tèmomèt ki di a konbyen degre tanperati demokrasi a ye. Radyo Ginen bay tout moun pale, men Radyo Ginen pa mete lapawòl nan bouch moun. Pa fè difamasyon. Patisipe avèk respè pou kenbe lonè w. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Mèsi Régie, nou pral koumanse resevwa zanmi yo, nou deja gon zanmi sou liy nan. N ap raple zanmi yo menm prensip yo, desann volim radyo n ap tande nou avan ke nou plase apèl yo. Nou gon zanmi la. Alo? Alo, alo? Alo, bonswa Ginen. Bonswa, ki kote w branche nou? Rivyè Latibonit. Petite Rivière, Artibonite, Fenèzèl 4 paw la. Alo? Wi, Petite Rivière Artibonite. Bon, nou pèdi kontak avèk Petite Rivière Artibonite. N ap resevwa lòt zanmi. Alo? Alo? 29 44 92 92, 29 45 92 92, 1 201 380 92 92. Vrèman, deja, difikilte teknik yo koumanse de trè to, men kanmenm, nou gon zanmi la. Alo? Alo, Radio Ginen? Bonswa, ki kote w branche nou? Lenbe. Lenbe, Fenèzèl 4 paw la. Monchè, wè afè de bagay premye minis k ap pale, minis lan tèlman ap fè travay li dwat, li ta renmen fè aranjman pou pa gen konfli. Se tout bagay sa nou ta dwe mete ansanm pou evite konfli nan peyi a. Paske nou ka divize nan tout bagay. Men pa pwan pouvwa pèp la pou nou divize pèp la pi plis pase jan y ye a pi pa jwenn sa y bezwen. Elektrisite se dwa pou pèp la jwenn. Wout, lopital, pou jwenn lanouriti, se yon nesesite yo ye, pèp la dwe jwenn li. Di moman ki pa jwenn li, se chalè nan tèt li bay. Fò nou mete tèt ansanm pou nou konekte. Si nou pa konekte, li pap bon pou nou paske lòt nasyon ap voye zye sou nou, l ap mande kòman n ap viv. Si minis lan desann, pi si ke komisyon an fèt. Men, nou pa ka pran sa pou nou fè privatize nou politik ki p ap ede nou avanse. Nou gen dwa gen pwoblèm antre nou, men pouvwa pèp la pa gen divizyon ladan. Se travay pou nasyon, paske l ap soufri lontan. Si yo di tire sa pou pèp la, fò y ka jwenn li, mezanmi. Se peyi n ap fè. Nou gen dwa pa byen. Men, regle zafè nou, pa envite pèp la nan deblozay sa yo menm. Tankou yo fè Radyo Ginen sa, se pa bagay ki lojik. Radyo Ginen se jounalis yo gen. Yo ale pou yo pran repòtaj. Nou pa gen dwa ap detwi moun. Detwi a pa mennen okenn kote. Respè pou nou tout. Paske li lè li tan pou nou avanse ak peyi a. Peyi a pa ka rete nan ap soufri konsa. Moun yo ap soufri amèman la wi. Pa gen anyen nan Lenbe la tou non. Pa gen wout, pa gen elektrisite wi. Elektrisite se bèl bagay wi. Depi gen elektrisite pa gen fè nwa ankò non. Fè nwa ap kaba wi. An nou fè efò mesye. Pa divize peyi a plis pase jan ye a. An nou avanse Ayisyen nou ye. Aprann padone. Mèsi Radio Ginen. Dakò ok. Mèsi Lenbe pou patisipasyon w. N ap resevwa lòt zanmi. Alo? Alo, bonjou. Kòman w ye? Nou la n ap kenbe. Ki kote w branche nou? Monchè, se Kafou Fèy. Kafou Fèy. Fenèzèl 4 paw la. Trè byen, mèsi anpil. Bon, e sa n te vle pase nou menm nan peyi an, nou se, anpil moun ap di konsa, pèp ki te la yè a, li pa la ankò. Non, li la, li toujou la. Kisa nou genyen? Sa nou genyen, nou vle peyi. Nou vle tout moun youn konprann lòt. Egal, nou vle ke, tankou m ta di w, gon prezidan k ap gouvène, konprann, nou pa vle nou menm pou nou fè, tankou m ta di w, vyolans. Kafou Fèy, radyo bò kote w la ap bay pwoblèm. Radyo bò kote w la ap bay pwoblèm. Fò w ka tande sa tou. Desann volim nan oubyen deplase bò kote l. Ok, m desann li nèt. Kounye a, kisa nou vle? Nou vle fè yon peyi ki satisfezan tout moun. Konprann sa m ap di w la? Ki fè la, se pa pou di w ke vyolans, bagay. Gen bagay moun nan, lè moun ap fè vyolans la, li di w bagay, l ap fè pèp. Pèp la pa nan vyolans, pèp la vle yon chanjman total kapital pou tout moun. Entegal, lè w wè mesye yo ap fè sa, tout moun sa yo, tout moun konn ki moun yo ye. Yo konn se moun ki pa vle chanjman. Alò nan pa vle chanjman an, nou menm pèp ki gen dinite an, nou pa vle fè de bagay konkrèt pou yo pa di konsa se patizan, senpatizan gouvènman, konprann? Mwen menm k ap pale ansanm avè w lan la a, m se yon moun m wè m pa mouri sou lavalas se Bondye k ban m lavi. Men alafen lè m vin wè se pa anyen y ap regle pou pèp vrèman, se pran non pèp pou yo regle afè pèsonèl yo. Egal yon moun, lè w pa egzanp, ou gen dwa ap vann la jodi a la, w ap vann yon bagay epi ou bon ou pou pri a pa bon. Ou di bon m kite bagay la, pri a pa bon, m ap pran yon chans. Ebyen se nan chans nou menm nou pran ki fè w wè jodi a nou arive genyen gouvènman sa la jodi a. Men. Nou wè byen moun ki pa vle peyi a mache. M kwè nou wè. Men nou wè nou p ap pale men n ap pran le pa bezwen fatige kò yo. Moun sa yo ke yo dakò eleksyon ou pa yo pa dakò eleksyon, fòk se nan eleksyon pou ale pou gen pouvwa. N ap tann. Ok, mèsi. Dakò, ok. Mèsi, Carrefour Feuille. N ap fè plas avèk lòt zanmi. Alo? 29 44 92 92, 29 45 92 92, 1 201 380 92 92. Nou gon zanmi la reji, n ap di l bonswa. Alo? Hello? Bonswa, ki kote w branche nou? Bon, n ap koute radyo a Maseyan Daken. Maseyan Daken, Fele Zèl 4 Pòl. Bon, se yon privilèj pou mwen, epi m di Bondye anwo nan syèl la mèsi. Ayè, yè m t ap pale sou li menm avoka, mesye a jwenn libète l yè swa, yo lage l, avoka, pitit gason Kenou an, madan Kenou an, yo lage l.